Aprè gen match Pòtoprens vò Okap papa, banm mete pye m nan dlo papa mwen menm pap kite Okap m nan peri menm menm pa gen sa menm adje! Humm banm rele Filomis papa oubyen Sent Woz de Lima mwen menm kap vin pèdi m match sa, match sa m konnen an mwen menm m pap pèdi match sa menm. Jezi pral jije hey nèg m nan pwoblèm. Map gen yon match ki di la, la fò m mete levanjil lan nan de kote pou m achte yon de gòl wi. Paske Pòtoprens pap vin bat mwen nan kalòj an mwen an non. Bon men gade si mwen bon kon sa m fè yo pou fè yon vye pwen pwen papa ou kapab peri. Bon men lakay. Ayayay! M ap rele tout ginen yo, tout bitasyon yo, sa pap pase menm. Adje! Men papi banm sèl bagay. Non, pa bezwen serye cheri, pa bezwen serye. Depi se nan lwa ou kwè m pa ka enpeche w, mwen nan je zanm m kwè. Banm fè w mete bib la la paske match la pap piti. Ah! Banm yon bagay pou match la, yon granmoun. Match la pap piti non gason! Ki lwa ki la, ki lwa ki la? Ah! Gason, gason, gason! Kiyès ki la? Kiyès ki la granmoun? Gason gen de lwa. Ki lwa ki la, di nou. M rele Filomiz, m pa jwenn li, Sent Woz de Lima k monte. Ayayay! Gason, gason, gason! Kòman match la ap ye granmoun? Gason! Ariane ap fon gòl nan 5 minit. Ariane ap banm gòl nan 5 minit? Wi, ou mèt poze tèt frèt gason. M mèt poze tèt frèt. Tèt frèt gason. Ok granmoun. Henry ap bay yon gòl nan 35 minit. Nan 35 minit? Ayayay! Ki gòl l ap ye? Gòl kou fran granmoun? Gòl kou fran, pa enkyete w. Non, gadyen pa konprann. Bon gòl. Ok granmoun, ok. Dimako mèt cho! Dimako mèt cho! Cho cho nèt! Nan dènye minit. Cheri doudou, l ap ban w gòl nan 90 minit. Mèsi! Match la fini 2-1 granmoun. Non. 2-1 l ap fini. 2-1 l ap fini. Ou menm, poze, poze, poze. Sa k fè m pa met on gòl nan pyò w, twòp moun sou ou, m pa vle yo kase pyò w.